hello, hello, bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo sa. Se Bella Wenza Money ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo e mwen salye tout nouvo abòne mwen yo, ou menm tou ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, yon gran salitasyon espesyal pou ou. Nou tout ki toujou ap pataje videyo m yo tout kote, remèsiman espesyal, espesyal pou nou, ok? Mwen pa gen mo pou m di nou mèsi, paske nou vrèman, vrèman ede m avèk travay ke mwen ap fè an. Ok, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi, paske nou pataje pou mwen sou YouTube lan, paske lè w pataje l pou mwen, paske kenenpòt 5, 10, 15 nan kontak nou ka vin jwenn mwen, ok? Si yo gen chanèl tou, mwen menm mwen tounen yo back, mwen ba yo love lan back. Si yo pa gen chanèl tou, yo toujou kontinye swiv mwen. Si yo renmen travay ke m ap fè a, ok? Paske si moun nan pa renmen travay ke w ap fè a, li ka jis vizite w yon sèl fwa epi li pa vizite w ankò. Men konsa tou gen moun ki pa abòne ansanm avè w, chak sa w lage yo toujou chwazi al tcheke w pou yo wè si w lage, pou yo ka wè sa w lage, paske yo vrèman wè w ap fè yon bon travay. Men poukisa nou pa abòne, guys? Mwen swete nou abòne, nou p ap regrèt. Se konsa nou ka ede m. Silteplè, silteplè, mwen remèsye nou anpil paske n ap vrèman ede m, ok? Paske gen moun ki pa renmen like tou, guys. Nou gade videyo an, nou wè li ka itil nou, li ka itil yon frè, yon sè nou. Silteplè, silteplè, like. Pou Bondye toujou kontinye beni nou e tou mwen menm tou, pou m wè nou vrèman, vrèman renmen travay ke m ap fè a, pou m toujou chèche pote pou nou, ok? Paske nou konnen trètman pou anndan pati kò nou, anpil remèd ke mwen pote sou chanèl la, yo vrèman, vrèman bon, guys, ok? Yo pa gen fo ladan yo. Ok, jodi a mwen vini avèk yon ti videyo pou nou, ten, guys. Men ni nou ka wè sa sou li an, se ten. Nou ka panse ten se sèl pou manje li bon. No, no, no. Li pa bon sèlman pou manje, ten vrèman bon pou sistèm kò a. Sorry, m ta vle di sistòm. Pou sistèm kò a, li vrèman ede w avèk mikwòb ki anndan w. Ten se yon bagay ki gen anpil byenfè lakay li. Li ede w pou enfeksyon, li bon pou grip. Si w gen grip ou mal pou respire, lestomak ou bouche, oubyen nen w, ou santi sèvo w lou, ou mal pou respire anndan tou, nou tou kofre, toufe ansanm avèk grip lan. Ou santi lestomak ou chaje, li vrèman bon pou ou. M ap pral pale nou de fason ou ka bwè ten ki ap bon pou ou e ou ka pa bwè l tou, ka fè vapè ansanm avè l, ok? Si toutfwa ou gripe, ou ka pran yon ponyen, yon ti dlo, ou mete bouyi, epi ou pran yon tas, oubyen yon gode kèlkonk, ok, oubyen yon gode kèlkonk, epi ou mete dlo te bouyi a nan gode an, epi ou jis ajoute poud ten, si se poud ten ou genyen. Si w pa gen poud ten, ou ajoute yon ponyen ten, ok? Epi, li byen cho la, guys, pa kite vapè a pase, epi jis pran yon sèvyèt oubyen yon twal ki pwès, epi ou mete tèt ou. Ok, sa se tèt ou, epi ou jis pwoche tèt ou konsa devan gode an pou pran vapè, ou kouvri tèt ou nèt ansanm avèk sèvyèt lan pou ka pran vapè an. Li vrèman, vrèman bon, guys, li ap ede w, ok? Li ap ede w anpil, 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 anpil. Vapè an bon pou ou, ni pou grip la, ni pou lestomak lan, si l chaje, ni pou rim nan, si l rete nan tou nou, li pa koule, l ap vrèman, vrèman ede w, guys. Ok? Sa se premyè fason. Silence, sa se premyè fason. Epi tou, ou ka fè te ten. Te ten an, w ap jis pran yon ti dlo, mete bouyi, epi ou mete ti... Silence, baby. Ou ka jis pran dlo an. Eskize m, guys, pou bri a, paske nou pa abitye ak timoun, menm lè yon moun pa gen timoun l ap swiv chanèl lan. M panse li ka gen manman l ki gen ti, li gen ti sè, li gen ti frè, oubyen ti neve, ti nyès, fiyèl, etsetera. Paske nou konnen timoun se yon fenomèn. Kote yo ye, yo fè bri depi yo pa gen timoun nan kay, pa gen bri. Ok, guys, sorry pou bri an. Ok, pou te ten an, te an bon, guys. Li bon pou poumon, li bon pou bwonch. M te di nou sa deja, li bon pou grip, pou mal pou respire. Li vrèman bon pou enfeksyon, enfeksyon, paske se pa sèl nan vajen nan pye nou fè enfeksyon, guys, ou ka fè enfeksyon anndan w. Paske dèfwa lè moun nan twalèt, twalèt la gen move zodè, oubyen w pipi, pipi a gen move sant, pipi a pa ka fè yon ti tan pou li pa santi. Tout sa yo se enfeksyon gen nan pati anndan w, ok? Ou ka bwè te ten an, l ap bon pou ou tou. M pral eksplike nou kijan pou nou fè te ten an. Ok, bebe. M pral eksplike nou kijan pou nou fè te ten an, ok? Epi te a tou, li bon pou mikwòb anndan, pou netwaye tout mikwòb, pou netwaye sistèm kò an. Te an vrèman, vrèman bon, guys. Li pa bon sèlman pou manje. Ok, kijan w pral fè? W ap pral pran yon ti dlo, mete bouyi, epi w ajoute 3 kiyè poud ten. 3 kiyè poud ten an, nou gentan santi l ap yon bon kou, ok? Si toutfwa ou pa gen poud, ou pa gen poud, bebe, non. Si toutfwa ou pa gen poud ten an, se ten branch lan genyen, ou ka jis pran branch ten an, tankou branch lan konsa, lè m ap pale nou de branch lan, si ou pa gen poud la, se konsa branch lan ap ye. Epi w ap pran yon ponyen branch ten, ki ka mezi tankou jan ou ka pran 3 pon, sa e nou di ki ka mezi a 3 kiyè poud ten an, guys. Epi lè fini, w ap jis mete l bouyi, w ap kite l fè yon ti tan bouyi, pa anpil. Epi w ap jis pran l ou bwè, ok? Ou ka bwè l, epi l ap vrèman, vrèman ede w avèk mikwòb, avèk poumon, ansanm avèk bwonch lan, enfeksyon. L ap ede w ansanm avèk tout sa yo, guys. Ok, se tout sa mwen te pote pou nou. Si n te renmen ti videyo a, pa neglije abòne, pataje, like, kòmante pou yon lòt frè sè k ap soufri ka wè l. N ap wè nan yon lòt videyo, guys. Bebe pa vle m fin pale paske li vrèman ap fè bri, vrèman degoutan, ok? E sa k fè nou wè menm bagay manje m prèske pa pote sou chanèl la paske li vrèman pa ban m tan, m pa renmen lè m ap fè videyo l ap fè bri konsa, guys. Ok, sorry, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!